Ya cheri, m vin ak kado a, baby. Bon, mwen demen w depi w di w vin ak kado a la, cheri. Men ni kado, cheri. Oh! Oh, sa pou fè avè l? Oh, cheri, poukisa w vole konsa? Oh, men sa pou fè zam nan? Ou pa chèf, m wè w vin avè zam, sa pou fè avè l? Men pa anyen, cheri, sa se yon kado l ye. Oh, ankò m sa se kòmsi la pou w al achte yon kado pou madanm ou epi se sa w achte pote ba li? Non, cheri, sa se yon kado pou m achte l menm pou nenpòt moun ki ta panse pou yo rache madanm mwen nan men m, m ap elimine l. Nenpòt moun ki ta vle mete m nan pwoblèm ak madanm mwen, m ap fè l kado yon grenn. Sa se kado pou m fè chak moun ki vini pou l ta kraze fwaye m pou m fè l kado yon grenn. Ou pa pou ki rezon zam sa la a? Men cheri m gentan di w se pa anyen l ye, sof ke m jis gen zam nan pou nenpòt moun ki ta. Ok, veye pou pa nan woulo ansanm avè zam ou an, si polis vin la yo konnen ou gen zam. Ou wè sa legal cheri, m gen papye pou li. Dayè yo konnen m genyen l nan kay la. M genyen l se pou pwoteje w e pwoteje m tou. Pou si yon moun ta vle banm pwoblèm tou, ni ila pou si yon moun vle banm pwoblèm. Ay nenpòt moun ki ta vle banm pwoblèm ak madanm mwen, m ap fè l kado yon grenn. Sa vle di li la pou mwen tou, pa vre? Non, ou pa bezwen, bon, si, bon, ou konnen m konnen madanm mwen p ap twonpe m, li pa ka la pou ou. Èske w konprann? Bon, cheri, m p ap ba w manti, ou menm si w t ap twonpe m, e plizyè m t ap fè w kado. Plizyè w t ap fè mwen kado. Ya, bon, m poko konn. An se pou fè w achte zam ou vin avè li bò kote m nan. Non, cheri, pa pou ou. Madanm mwen pa ka twonpe m, cheri. Sa w gen la, ou pa bezwen pè zam nan, e pou pwoteje m, baby. Non, m pa pè non. Pa gen pwoblèm ak sa, e madanm pa m ou ye. Pou polis. Li pa pou ou, cheri, ok? Dayè ou p ap twonpe mari w. Ou konprann? Bon, gon derespektan w sot fè la. Ou panse si zam sa te nan men m, m pa t ap fè tèt? Non, tout sa pa bezwen. Annik w ap ale ansanm avè li pou li pa, paske mwen menm m pa kache di w. Jou li ta fè sa ankò, w ap sezi wè reyaksyon mwen. On grenn, cheri. M fè l kado, e pou sa m genyen. Ok, w ap sezi wè reyaksyon m. Ou wè m pa di anyen? Se premye fwa sa fèt, sa se te dènye fwa. Paske jou bagay sa repete ankò, w ap sezi wè aksyon mwen. Cheri, nou gen kado a. Nou gen solisyon ak pwoblèm yo. Mwen m pa vle w atire moun non, men sèl sa pale avè m. Nenpòt moun, cheri. Mwen m pa bezwen pou non pa moun pa nonmen ke li tire moun deyò an. Pale avè li pito. La, ou wè sa la, li la pou m fè tout sa k bon. Anben ok, pa gen pwoblèm. Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. M pral mete granmoun nan la, ou konprann? So, sa w gen w pè a cheri? Non, pa gen anyen non. Ou pa ka gen bèl madanm konsa cheri pou konn pa fè sa cheri, ou pa bezwen pè ok baby? M pral met granmoun nan anndan. Apa la cheri, sa pou va avè zam nan? Apa di de m ap pran pil la ban mwen tou. M nan cho. Mezanmi, konsa, zam ladan l menm wi. Nèg frajil papa. Oh! Ay! Bon, apa nèg la sa avè zam li li vini. M panse se yon bagay li te pote pou mwen an wi, kòm kado an, apa se zam nan. M ap konn jòj. Bon, e se mete fanm nan kay meble. Wi cheri. Non e pa ou non. Ok, ok cheri. Konbyen w kapab pran epi dlo la? Mete fanm nan kay, ba li tout bagay, ou panse e se sa? Pa mennen fanm soti, mennen. Bon, lòt jou la m wè l mennen mwen nan e nan pak lan, e poutan se matlòt mwen li te mennen pou mwen t al goumen avè l. Epi se sa, epi se sa w ap achte zam pou li an, ou fèk kare. Konnen w pa konnen mannigèt k ap mare sou ou la. Bon, e lè zanmi m nan vini, ou pa kote m pral byen pase avè nèg mwen. Nan figi w la m ap byen pase avè li. Hey, konnen w pa konnen. Mwen menm, mwen menm Staline fanm Okap, gason sa ap gen koulòt mwen? Ou twò piti. Fò ta leve bonè wi nèg mwen. Ta leve bonè anpil. Mwen menm. Achte zam fè makak. E sa ki pral fè fanm nan bare m. Konnen se fè aksyon. W ap konnen. Fon leve la papa. Paske ou gate zam avè zam li an la wi. Se zam li. Mezanmi, lè m prèske rive wi, ou pa poko vin chache m. Ya prèske koube. Oh, sa gen la? Anfòm, cheri. Ou prale vre m poko ale, m prale. M sonje w wi, cheri. Ni mwen. Ou konnen, nou konn dòmi ansanm. Le swa se sèl ou m gen pou m pale, pèsòn ankò. M ap sonje w anpil wi cheri. Ah bon, konnen, pa gen le chwa, oblije fò nou ale. M swete amitye a toujou rete wi cheri. Pa gen pwoblèm non, n ap toujou pale. Men, Dani, fò ti di m bezwen fè yon ti pale avèk Bea epi pou nou ka Bea, sa k ap fèt menm? Ou konnen, nou pral ale wi. M ap tann ou la. Ebyen, ou konnen tout bagay anfòm. Nou pral ale. Sèlman, konn kote ou prale. Ok? Pa bliye kote ou sòti tou, ou konn kote ou prale. Ou konn kijan nou sòti, m konnen ke, m panse ke ou menm ou pral prepare w pral. Pa bliye ke ou gen manman, ou gen papa w ki te la. Deplasman w pa nenpòt ki. Èske w konprann? Mwen vle ke ou menm ou konnen poukisa w deplase. Paske bagay la pi rèd wi. Ok? Ebyen, kòm lè nou rive, m pa gen plis pou m di w non, men m panse ke w ap konprann kanmenm. Ok, mèsi anpil pou konsèy la wi. Yeah. M te gentan mete malèt yo nan machin nan deja. Bea, jan m wè bagay yo ye la, nou rive wi. E sa m ap swiv la, nou rive èpòt la wi. Pa gen anyen ankò, jis m ta swete ke tout sa ke m te di w yo, pou met yo an aplikasyon. Èske w konprann? W ap met tout bagay an aplikasyon. Epi, konnen ke w pral goumen avèk lavi. Ok, se yon lòt vi, se yon lòt jesyon ke w pral fè kounye a, ok. Epi, pa gen anyen ki enpòtan nan vi a, sonje granmoun yo, epi ke Bondye akonpanye w, ke Bondye gade w nan tout sa ke w ap fè, ok. Ok, mèsi anpil pou konsèy la wi. Bea, m kontan wè w wi. Kòman moun yo ye? Kòman w kite moun yo? Ah, ou konnen. Tout moun anfòm wi. Kòman vwayaj la te ye? Kòman vwayaj la te ye? Tout bagay byen pase wi. E maladi an, kòman li Ayiti? Ah, ou konnen nou menm Ayisyen, nou gen prensip. N ap pran remèd. Se sa l ye. Peyi an bèl ti peyi wi. Ou konnen Ayiti toujou bèl, se politisyen yo k ap kraze l. Wi. Bon, gen mwen m gen pou m antre la tou, bon. M ap swiv pou m wè kòman aktivite yo ye. Ah, kounye a tè a fon ti cho la. Nenpòt sikonstans, se peyi nou li ye, nou pa ka kite l. Ah, nou pa ka lage peyi a vre non, e peyi nou li ye deja wi. Ayiti ap toujou rete Ayiti, se pa nou li ye. Se zansèt yo ki te ba nou l, so nou oblije toujou renmen li, menm si leta kounye a ap kraze li avèk ansyen leta yo, so. Wi, oblije. Bon. Antouka, ou di vwayaj la te trè byen pou ou. Wi, tout bagay byen pase. Ou byen enjoy ou dèyè, ou byen manje bon manje dèyè. Byen manje wi. Sa, poutèt sa mwen renmen Ayiti. W ap manje manje bon manje òganik. Konprann? Sa, se rive lakay la, pral pran bon ti repo la, konnen. Ya, yon bon ti repo wi. Trajè a te long. Jan mwen la, m prèske rive oubyen nan konbyen tan m ap rive la? Ou prèske rive la, pa manke anpil pou rive la. Pa manke anpil. Prèske. E yè swa menm dòmi m pa dòmi non, m ap priye Bondye kilè pou m rive nan peyi a wi. Tcha, men ou pral wè peyi pitit, se lè kounye a ou pral wè peyi. M ap priye Bondye kilè pou m vini. Se kounye a w pral wè peyi, kounye a w pral wè w ap viv nan yon peyi. Ok. Konprann? Se kounye a w pral wè w ap viv nan yon peyi. Bon, maladi a pa bò isi, kòman sa ye menm? Ah, vrèman terib. Ok. Dejenere, moun k ap tonbe, moun k ap malad, moun k ap mouri. Ayiti, moun Ayiti yo menm yo pran bon ti fèy yo. Sa ou konnen. Ti remèd yo, yo bwè. Men gen anpil Ayisyen isit se sa k sove yo tou wi. Se remèd yo ki sove yo, konprann. Ok. Bwè ti te tou. Menm nan blan tonbe nan bwè te sou isit wi. Sa w di m la baz? Bagay ou pa ta panse. E yo pa ap respekte Ayisyen. Ah, peyi a ou rive nan peyi a wi la. Ay sa mwen la, peyi a bèl wi. Sa fè cho. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Ay degaje w wi la pou al bat bouda w nan peyi a la, pa gen leve chita non. Non, fò w moutre m peyi a tou wi. Ah, se pou sa m pral flannen avè w. M ta swete sa. Ah, m ap kreye tan pou w. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Monte. Ok. Salut mesye dam. Sa e vwazen vwazin mwen. E ou pou mwen devan konn kote w ap mennen m nan. Malèt la gen anpil bagay ladan l. Ah, chaje la. Ouh, peyi a bèl vre wi. Ah, ou poko wè peyi ki bèl. Bèl bagay, bèl bagay. Cha, ou poko wè peyi ki bèl. M pa ka tann lè pou m rive non. Cha, pre non, kay pou. Byen nou rive, kay pou pitit. Ok. Pral montre w chanm yo la, sa se kizin nan. Ok. Sa se yonn nan chanm yo, sa se dezyèm chanm nan, bedroom nan la. Ok. Konprann, so degaje w. Kay pou ou, enjoy, al nan recho w ap jwenn manje. Degaje m, kote w pral la? Travay m pral travay la kounya la. Travay wi. Konsa peyi a ye. Bon sa w vin wè nik lage m nan kay la pou di m pral travay. Amerika ye w ap konnen talè. M poko menm parèt. Ah degaje w kay pou ou kizin nan la e fanm ou ye ou gen 10 dwèt degaje w m ap kouri al travay la lè n vini pita. M pa panse bagay yo te konsa non. Ah oh bon. Ofiramezi w ap konprann peyi a. Ebyen ok. Ok degaje w. Kilè w rantre la menm? Ah nenpòt 11 è minwi yo. So n a gentan pale lè n vini n a kontinye pale so kay pou degaje w se fanm ou ye. Ok? Ba yo di. Ah, oblije. Enben ok. Enben ok, m ap tann ou. Ok. Enben dakò cheri. Ah. Alright. Se, m sa di, m gentan kite l lakay la pou kont li. Konnen l pa konnen sa k al mega. Konnen m ap vin kite w la gade TV, pran plezi w, bagay sa yo. Konnen w pa konnen, m ap vin sou do pye w. Swa l sa, swa l pa sa. Sa manmzèl panse de Etazini? Panse l ap vin chita la, dòmi, manje, gade televizyon, pran plezi l. E l pa konn kisa k Amerika. Antouka, m ap vin pou li, m ap vin sou do pye l, m okipe l. Swa l sa, swa l pa sa. Hello hello guys, sa kap fèt? Kòman nou ye? Nou deja wè kiyès, se Staline, atis pa nou an, Madan Lawson epi Madan Jean Love. Mwen vini la se pou 2 rezon. Premyèman, pou nou kapab abòne avè chanèl lan. Dezyèmman, se pou nou kapab peze ti klòch lan. Sak fèm di nou sa, lè nou abòne, nou pa peze ti klòch lan, sa vle di nou pa abòne. Epi tou lè nou lage yon video, nou pap wè li an premye. Nap vin wè li nan next day oubyen apre yon lòt jou. So, si nou ta renmen pou nou kapab wè tout video nou lage yo an premye, e se sa nap fè pou mwen. Paske si nou renmen atis pa nou an, fè sa pou mwen. Paske m pa mande nou lajan, m pa mande nou yon lòt bagay ankò. Se sèl abòne epi peze ti klòch lan. Paske pral gen anpil bagay pou nou. Pral gen anpil bagay, lè m di nou anpil bagay la, nou pral wè kòman Lawson pral sakaje mwen ansanm avè Jean Love. Epi tou, pa bliye, lè nou fin abòne, nou fin peze ti klòch lan, Lage yon bèl ti kòmantè. Epi tou pataje l avè fanmi nou, zanmi nou. Epi tout moun, tout kote, Facebook, WhatsApp, tout nèt. Depi se kote ki gen pataje videyo pou nou kapab ankouraje nou, pou nou kapab fè bon travay pou nou, pou nou kapab pote anpil lòt bèl ti videyo pou nou, pou nou kapab toujou wè atis pa nou an de nan ekran lakay nou. Ok, mwen pat vini pou m te rete, se sèl sa m te vini pou mwen te kapab di nou. Mwen espere pwochèn fwa lè mwen retounen pou m pale ankò n ap fè kè m pi kontan pase jan li kontan an paske m konnen fanatik mwen yo renmen mwen e se sa y ap tann pou nou pote bon travay pou yo. Sa fè nou pa dòmi, n ap travay di pou nou kapab pote bon travay pou nou, bèl imaj, bèl son ok. Fè sa pou mwen. Love you guys. Bye. Bisous. Mwa.